Bonjou, bonswa, fanmi entènot nou yo k ap koute nou nan kat kwen peyi a sou latè, sou Info News an toupatou, medam e mesye. Nou vini avèk yon pakèt bèl videyo pou ou maten an la, nan moman selebrasyon fèt drapo nou yo, kote mesye dam yo t ap enjoy, kote pèp la te reyini an foul e an kantite, medam e mesye. Se tout videyo sa yo nou vin pote pou ou maten an la, nan Repiblik Dayiti, medam e mesye. Bagay yo yo menm. Nou vin pote aktyalite peyi a pou ou ki se Info News an toupatou, medam e mesye, maten an la, nan Repiblik Dayiti, kote n ap swiv avèk nou sou ekran la, medam e mesye, kote ti pèp la yo menm yo t ap enjoy yo, fanm kou gason, n ap gade sou ekran la kòman mesye dam yo menm y ap danse, y ap selebre e nouvèl fèt drapo nou an ki se 221 an endepandans peyi nou an, medam e mesye. N ap raple nou maten an se yon gwo kè kontan, yon gwo jwa pou nou menm ki nan peyi sila ki se Repiblik Dayiti, medam e mesye. E n ap di w ke pèp la, se tout kote nan lemonn ke kè kontan sa ye, kèlkeswa kote ou ye nan lemonn, depi ou se Ayisyen, medam e mesye, n ap raple w ke nouvèl sa li menm, li se pou ou, paske nou menm sou Info News toupatou, medam e mesye, se enfòmasyon sa nou vin pote ba ou sou de ti chèz. N ap raple w nan moman n ap enjoy ansanm, kote gen anpil anbyans, kote gen konkou dans, menm konkou e majorèt, medam e mesye, n ap swiv li la. N ap raple w tou, pa gen granmoun, pa gen timoun, pa gen jèn, pa gen adolesan, tout moun egal nan moman la, medam e mesye. Nan Repiblik Dayiti, se sa n ap swiv sou ekran la menm avèk nou la, medam e mesye, kote fanm yo, mesye yo, timoun yo, granmoun yo, y ap enjoy avèk kè kontan maten an la nan Repiblik Dayiti, medam e mesye. Se enfòmasyon yo la nou vin pote ba yo sou de ti chèz, sou Info News, toupatou, medam e mesye. Se konsa la n ap swiv enfòmasyon yo la nan moman. N ap raple w ke se malgre sitiyasyon peyi a, jan peyi a prezante, nou pa neglije pote fèt la, nou pa neglije pote ba nouvèl yo ba yo sou Info News pou fè w konnen kòman maten an la nou santi nou an jwa. Nou santi nou ozanj, medam e mesye, nan Repiblik Dayiti, nan tou le kat kwen peyi a, ou menm k ap swiv nou, kèlkeswa kote ou ye nan lemonn, depi ou se Ayisyen, n ap raple w ke bèl pawòl sa yo menm, yo pou ou, medam e mesye, ou menm ki nan Repiblik Dayiti, kèlkeswa kote ou ta ye nan lemonn, Kanada, Meksik, Etazini, Repiblik Dominikèn, Lafrans, ann Almay, kèlkeswa kote ou ye nan ann Ewop, ni nan kontinan Amerik la, ou ta Gwadloup, n ap raple w ke Info News an li menm, se enfòmasyon sa yo li pote pou ou maten an la, medam e mesye. Vin swiv avèk nou kòman pèp la li menm, li ozanj, kòman n ap fete, medam e mesye, yon gwo kè kontan. Gwo lajwa nan kè tout moun nan peyi sila, mezanmi, pèp ayisyen an yo menm, yo ozanj maten an la nan Repiblik Dayiti, nan Sen Lwi di Nò, nan nòdwès peyi a, medam e mesye, se enfòmasyon sa yo nou menm nou pote ba ou sou de ti chèz maten an la sou Info News toupatou, medam e mesye. Se konsa nou menm nou rete nan tou le kat kwen mond lan, n ap chache enfòmasyon yo pou ou, medam e mesye. E nou menm, nou pa dòmi pou nou chache enfòmasyon pote ba ou sou de ti chèz maten an la. M kwè, kèlkeswa kote ou ye nan lemonn, pa di m ou pa t ap veye. E fèt drapo a la maten an la, medam e mesye, se konsa nou pote l ba ou. N ap di w ke peyi a leve ak yon gwo kontantman, medam e mesye, nan Repiblik Dayiti. Se jan n ap gade l la la, medam yo, mesye yo menm, y ap fete avèk gwo kè kontan, medam e mesye. N ap raple w ke Ayiti li menm, li leve ozanj maten an la, nan Repiblik Dayiti, nan nòdwès peyi a. Selebrasyon drapo a, mezanmi, sa pote anpil kè kontan pou nou, malgre jan sitiyasyon peyi a ye. Nou deside nou menm retire strès enpe lakay nou. Nou deside ini nou, nou mete tèt nou ansanm jis pou nou kapab selebre yon nouvèl ane drapo ki se 221 an, medam e mesye. E n ap di w ke nan moman la, peyi a yo menm yo ozanj, kèlkeswa kote ou ye nan lemonn. N ap raple w ke chak kote yo menm gen majorèt pa yo, medam e mesye. Men majorèt n ap fè w swiv la, anbyans n ap fè w swiv la, se anbyans Nòdwès, medam e mesye, Nòdwès ki se chèflye Sen Lwi di Nò, e se li menm n ap fè w, komin Sen Lwi di Nò, se li menm n ap fè w swiv la maten an la, medam e mesye. Bagay yo, yo menm, yo dous, yo bèl, yo joli nan zye pèp nou an ki se pèp Nòdwès maten an la, medam e mesye. E nou menm, nou pote enfòmasyon ba ou a, jan l ye sou Info News toupatou, medam e mesye. Se konsa nou menm nou ye, nou jis nou pa dòmi pou nou pote enfòmasyon ba ou sou Info News toupatou, medam e mesye. N ap raple w ke fèt drapo a li menm, li byen eklate nan je pèp ayisyen an, paske se yon moman nou t ap tann, nou toujou konnen malgre jan sitiyasyon yo ye, medam e mesye, nou toujou gen yon bèl fèt chak mwa janvye, chak 18 me, 19 me, nou toujou pran san nou pou nou òganize yon bèl fèt, medam e mesye, maten an la n ap raple w bagay yo menm se konsa yo ye nan peyi sila an Ayiti. Nou raple memwa w ankò medam e mesye nou se Info News an toupatou medam e mesye k ap pote nouvèl nan tou le 4 kwen peyi a ba ou maten an la e n ap raple w ke nan moman fèt drapo la anpil selebrasyon fèt malgre gen kèk bagay nou pa gentan jwi men medam e mesye n ap fè w viv li la sou ekran kòman timoun yo yo menm y ap selebre yon nouvèl ane yon nouvo prentan fèt di drapo ki se 221 an depi drapo a nou menm li te pran nesans an Ayiti medam e mesye se konsa bagay yo n ap swiv yo la sou Info News an toupatou medam e mesye e timoun yo yo menm yo ozanj y ap fete y ap selebre yon nouvèl donk ane di drapo ayisyen medam e mesye se konsa nou menm nou pote enfòmasyon yo ba ou sou Info News toupatou medam e mesye se konsa bagay yo ye n ap selebre nou an jwa kè nou kontan n ap fete maten an la. Bagay yo yo menm se konsa n ap swiv yo la nan tou le 4 kwen peyi a sou Info News an toupatou medam e mesye nou toujou genyen pou nou pote ba ou sa pou nou pote ba ou a nou pote ba ou nou pote son nou pote imaj n ap pote aktyalite ba ou maten an la nan Repiblik Dayiti se konsa n ap swiv li la sou Info News an toupatou medam e mesye n ap raple ou ke fèt drapo a li menm se li menm ayisyen yo y ap selebre nan patri a mezanmi. Kote nan moman selebrasyon drapo a nou jwenn anpil bèl bagay ki se konkou dans, konkou chante e menm konkou pwezi, konkou powèm, yon seri de bagay ke nou pat janm konn wè ke nasyon an yo menm yo deside tounen avèk yo kòm nouvo nouvèl aktyalite pou raple memwa nou. Gen nan yo menm ki te deside tou pwofite pale de ansyen zansèt nou yo, de ansyen ewo nou yo ki te chwazi ban nou libète. Mezanmi, se yon gwo kè kontan li ye malgre jan sitiyasyon peyi a ye. Moun yo, yo pa neglije pale de sitiyasyon peyi a, kòman l te ye sou Info News an toupatou. Kèlke nan yo, yo te raple memwa nou de Christophe Pétion, Jean Jacques Dessalines nan Kapwa Lamò, e moun sa yo menm, yo te fè anpil deba sou yo, anpil diskou sou yo pou pale de yo, kòman yo te pote peyi a sou do yo, pou yo te ede Ayiti pran endepandans, medam e mesye, malgre tout sa ki te pase, malgre yo te arive mouri, men yo menm, yo te kite yon seri de koutim pou nou ki rete kòm souvni pou nou, medam e mesye, malgre jan sitiyasyon peyi a ye. Toutfwa, gen de pafwa nou menm, chak fwa nou sonje moman sa yo, nou toujou mete sa yo an evidans, nou toujou mete yo an otaj, paske anpil fwa nan moman sa yo, nan moman eskolè yo, yo konn mete jou sa yo kòm jou chome, paske gen anpil nan jou sa yo ke ewo yo te kite yon seri de bagay ki rete kòm fè pou nou, kòm byenfè, medam e mesye. Men nou menm, nou pa neglije e rete avèk kòm efè sa yo ki rete kòm souvni pou nou nan Repiblik Dayiti, medam e mesye. Nou toujou selebre yo, nou mete yo an evidans, jis pou nou ka raple memwa zansèt nou yo ki te mouri yo e tout moun ki te mouri yo, medam e mesye. Nou still toujou ap pale de yo nan yon fason pou raple ke peyi a li menm, malgre jan sitiyasyon peyi a ye, pou nou raple ke peyi a li menm, li toujou gen valè devan je nou, medam e mesye. Nan moman la, n ap di yo ke peyi a li menm, li ozanj nan moman selebrasyon fèt drapo nou an ki se 18 me, medam e mesye, ki te pran nesans a Lakayè. N ap raple w ki se Catherine Flore li menm ki te koud drapo a, medam e mesye. Claire Heureuse, se te madam Jean-Jacques Dessalines ki te mouri. N ap raple w Jean-Jacques Dessalines li menm tou li te pèdi lavi li le 17 oktòb 1803, medam e mesye. Nan moman n ap pale a la, e bagay yo, yo anpil, anpil selebrasyon ap fèt nan moman drapo a la an Ayiti, medam e mesye. Se konsa bagay yo ye, e nou vini raple memwa w kòman sitiyasyon yo menm yo prezante pou nou, medam e mesye. Anpil kè kontan nan peyi sila, n ap raple w se konsa bagay yo ye anba je nou an Ayiti, medam e mesye. Se gwo kontantman, gwo kè kontan, gwo lajwa pou pèp ayisyen an, medam e mesye, k ap selebre fèt drapo li a maten an la nan je nou, medam e mesye. Se konsa nou menm nou pote enfòmasyon sou Info News toupatou pou ou, kèlkeswa kote ou ta ye nan lemond, nou fè w konnen ki aktyalite a li menm, se sou Info News toupatou li ye, medam e mesye. Rete branche avèk nou kèlkeswa kote ou ye, menm si ou ta an Endonezi, nan kèlkeswa kote ou ta ye nan lemond la, depi ou se Ayisyen nan moman n ap pale a la, videyo sa li menm, li se pou ou sou Info News toupatou, medam e mesye. Se konsa nou pote enfòmasyon yo ba ou la sou de ti chèz. N ap di ou ke fèt drapo a li menm, li fè efè nan je tout nasyon, nan je tout pèp la nan moman la, medam e mesye. Se tout enfòmasyon sa yo Info News pote ba ou, rete branche avèk nou, jis pou pa rate anyen k ap pase nan kat kwen peyi a, nan lemond. Info News pa bliye w, medam e mesye. Info News li menm li toujou panse avèk ou, li pa lage w nan may, li toujou chèche enfòmasyon pou ou malgre jan sitiyasyon peyi a ye. Pou nou fè w konnen, pou nou fè kè w kontan, jan bagay yo ye a, n ap ba ou l, n ap ba w son, n ap ba w imaj, n ap lage l nan je w, n ap pote l ba ou e n ap fè w konnen ke Info News renmen fanatik li yo, medam e mesye. Nou p ap lage w on may, toujou rete branche avèk Info News toupatou, medam e mesye, pou pa rate anyen k ap pase nan aktyalite mond lan nan moman, medam, mesye, nan moman fèt drapo a, n ap fè w konnen ke kè nou kontan anpil. Info News ap di w rete branche avèk li sou platfòm nan, medam e mesye, rete aktive klòch notifikasyon pou pa rate anyen, medam e mesye. Info News toujou pote sa ki fè kè w kontan. Bonjou, bonswa, fanmi entènot nou yo k ap koute nou nan kat kwen peyi a sou latè, sou Info News toupatou, medam e mesye. Nou vini avèk yon pakèt bèl videyo pou ou maten an la, nan moman selebrasyon fèt drapo nou yo, kote mesye dam yo t ap enjoy, kote pèp la te reyini an foul e an kantite, medam e mesye. Se tout videyo sa yo nou vin pote pou ou maten an la, nan Repiblik Dayiti, medam e mesye. Bagay yo yo menm, nou vin pote aktyalite peyi a pou ou ki se Info News toupatou, medam e mesye, maten an la, nan Repiblik Dayiti, kote n ap swiv avèk nou sou ekran la, medam e mesye, kote ti pèp la yo menm yo t ap enjoy yo, fanm kou gason, n ap gade sou ekran la kòman mesye dam yo menm y ap danse, y ap selebre e nouvèl fèt drapo nou an ki se 221 an endepandans peyi nou an, medam e mesye. N ap raple nou maten an se yon gwo kè kontan, yon gwo jwa pou nou menm ki nan peyi sila ki se Repiblik Dayiti, medam e mesye. E n ap di w ke pèp la, se tout kote nan lemond ke kè kontan sa ye, kèlkeswa kote ou ye nan lemond, depi ou se Ayisyen, medam e mesye, n ap raple w ke nouvèl sa li menm, li se pou ou, paske nou menm sou Info News toupatou, medam e mesye, se enfòmasyon sa nou vin pote ba ou sou de ti chèz. N ap raple w nan moman n ap enjoy ansanm, kote gen anpil anbyans, kote gen konkou dans, menm konkou e majorèt, medam e mesye, n ap swiv li la. N ap raple w tou, pa gen granmoun, pa gen timoun, pa gen jèn, pa gen adolesan, tout moun egal nan moman la, medam e mesye, nan Repiblik Dayiti. Se sa n ap swiv sou ekran la menm avèk nou la, medam e mesye, kote fanm yo, mesye yo, timoun yo, granmoun yo, y ap enjoy avèk kè kontan maten an la nan Repiblik Dayiti, medam e mesye. Se enfòmasyon yo la nou vin pote ba ou sou de ti chèz, sou Info News toupatou, medam e mesye. Se konsa la n ap swiv enfòmasyon yo la nan moman. N ap raple w ke se malgre sitiyasyon peyi a, jan peyi a prezante, nou pa neglije pote fèt la, nou pa neglije pote ba nouvèl yo ba ou sou Info News pou fè w konnen kòman maten an la nou santi nou an jwa. Nou santi nou ozanj, medam e mesye, nan Repiblik Dayiti, nan tou le kat kwen peyi a, ou menm k ap swiv nou, kèlkeswa kote ou ye nan lemond, depi ou se Ayisyen, n ap raple w ke bèl pawòl sa yo menm, yo pou ou, medam e mesye. Ou menm ki nan Repiblik Dayiti, kèlkeswa kote ou ta ye nan lemond, Kanada, Meksik, Etazini, Repiblik Dominikèn, Lafrans, an Almay, kèlkeswa kote ou ye nan an Ewop, ni nan kontinan Amerik la, ou ta Gwadloup, n ap raple w ke Info News an li menm, se enfòmasyon sa yo li pote pou ou maten an la, medam e mesye. Vin swiv avèk nou kòman pèp la li menm, li ozanj, kòman n ap fete, medam e mesye, yon gwo kè kontan. Gwo lajwa nan kè tout moun nan peyi sila, mezanmi, pèp ayisyen an yo menm, yo ozanj maten an la nan Repiblik Dayiti, nan Sen Lwi di Nò, nan nòdwès peyi a, medam e mesye, se enfòmasyon sa nou menm nou pote ba ou sou de ti chèz maten an la sou Info News toupatou, medam e mesye. Se konsa nou menm nou rete nan tou le kat kwen mond lan, n ap chache enfòmasyon yo pou ou, medam e mesye. E nou menm, nou pa dòmi pou nou chache enfòmasyon pote ba ou sou de ti chèz maten an la. M kwè kèlkeswa kote ou ye nan lemond, pa di m ou pa t ap veye e fèt drapo a la maten an la, medam e mesye, se konsa nou pote l ba ou. N ap di w ke peyi a leve ak yon gwo kontantman, medam e mesye, nan Repiblik Dayiti. Se jan n ap gade l la la, medam yo, mesye yo menm, y ap fete avèk gwo kè kontan, medam e mesye. N ap raple w ke Ayiti li menm, li leve ozanj maten an la, nan Repiblik Dayiti, nan nòdwès peyi a. Selebrasyon drapo a, mezanmi, sa pote anpil kè kontan pou nou, malgre jan sitiyasyon peyi a ye. Nou deside nou menm retire strès enpe lakay nou. Nou deside ini nou, nou mete tèt nou ansanm jis pou nou kapab selebre yon nouvèl ane drapo ki se 221 an, medam e mesye. E n ap di w ke nan moman la, peyi a yo menm yo ozanj, kèlkeswa kote ou ye nan lemonn. N ap raple w ke chak kote yo menm gen majorèt pa yo, medam e mesye. Men majorèt n ap fè w swiv la, anbyans n ap fè w swiv la, se anbyans Nòdwès, medam e mesye, Nòdwès ki se chèflye Sen Lwi di Nò, e se li menm n ap fè w, komin Sen Lwi di Nò, se li menm n ap fè w swiv la maten an la, medam e mesye. Bagay yo, yo menm, yo dous, yo bèl, yo joli nan zye pèp nou an ki se pèp Nòdwès maten an la, medam e mesye. E nou menm, nou pote enfòmasyon ba ou a, jan l ye sou Info News an toupatou, medam e mesye. Se konsa nou menm nou ye, nou jis nou pa dòmi pou nou pote enfòmasyon ba ou sou Info News an toupatou, medam e mesye. N ap raple w ke fèt drapo a li menm, li byen eklate nan je pèp ayisyen an, paske se yon moman nou t ap tann, nou toujou konnen malgre jan sitiyasyon yo ye, medam e mesye, nou toujou gen yon bèl fèt chak mwa janvye, chak 18 me, 19 me, nou toujou pran san nou pou nou òganize yon bèl fèt, medam e mesye. Maten an la, n ap raple w bagay yo menm, se konsa yo ye nan peyi sila, ann Ayiti. Nou raple memwa w ankò, medam e mesye, nou se Info News an toupatou, medam e mesye, k ap pote nouvèl nan tou le kat kwen peyi a ba ou maten an la. E n ap raple w ke nan moman fèt drapo la, anpil selebrasyon fèt, malgre gen kèk bagay nou pa gentan jwi, men medam e mesye, n ap fè w viv li la sou ekran, kòman timoun yo yo menm y ap selebre yon nouvèl ane, yon nouvo prentan, fèt di drapo ki se 221 an depi drapo a nou menm li te pran nesans ann Ayiti, medam e mesye. Se konsa bagay yo, n ap swiv yo la sou Info News an toupatou, medam e mesye. E timoun yo yo menm, yo ozanj, y ap fete, y ap selebre yon nouvèl ane di drapo ayisyen, medam e mesye. Se konsa nou menm, nou pote enfòmasyon yo ba ou sou Info News toupatou, medam e mesye. Se konsa bagay yo ye, n ap selebre, nou an jwa, kè nou kontan, n ap fete maten an la. Bagay yo yo menm, se konsa n ap swiv yo la nan tou le kat kwen peyi a, sou Info News an toupatou, medam e mesye. Nou toujou genyen pou nou pote ba ou, sa pou nou pote ba ou a, nou pote ba ou, nou pote son, nou pote imaj, n ap pote aktyalite ba ou maten an la nan Repiblik Dayiti. Se konsa n ap swiv li la sou Info News an toupatou, medam e mesye. N ap raple w ke fèt drapo a li menm, se li menm Ayisyen yo y ap selebre nan patri a, mezanmi. Kote nan moman selebrasyon drapo a, nou jwenn anpil bèl bagay ki se konkou dans, konkou chante e menm konkou pwezi, konkou powèm, yon seri de bagay ke nou pa t janm konn wè, ke nasyon an yo menm yo deside tounen avèk yo kòm nouvo nouvèl aktyalite pou raple memwa nou. Gen nan yo menm ki te deside tou pwofite pale de ansyen zansèt nou yo, de ansyen ewo nou yo ki te chwazi ban nou libète. Mezanmi, se yon gwo kè kontan li ye malgre jan sitiyasyon peyi a ye. Moun yo, yo pa neglije pale de sitiyasyon peyi a, kòman l te ye sou Info News an toupatou. Kèlke nan yo, yo te raple memwa nou de Christophe Pétion, Jean-Jacques Dessalines.